Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Jan nou ka wè l la mesye yo pran madanm BM nan kòm boukliye pou yo ale. Ebyen Keke li menm ki pa vle manzè pran bal li di nèg yo poze. Ebyen nèg yo, nèg Fantom 508 yo fè kèlke pa an aryè epi yo lage manzè, yo lage pye yo. Ebyen jan n ap gade a se gwo kout bal ki te gen ant 2 kan sa. Nèg yo t ap pete bal sou Panda ansanm avèk nèg Keke yo epi nèg Keke yo t ap pete bal sou yo tou. Ebyen se konsa nèg yo rive lage pye yo, ebyen youn nan nèg yo pa rive tonbe. La n ap gade 2 P-Dola ki debake sou mesye Fantom 508 yo pou l fè nèg yo konprann ke li pa kontan paske senatè a toujou vivan e ke Roro te vin fè l esplikasyon ke lavi l an danje e eleksyon yo nan wout li pa vle nèg sa yo al atake li. Nèg yo di misye pa enkyete w nou te pete sou misye se pèse misye pa pèse. Misye di nèg yo pa konn bagay konsa se rezilta l vle. Ebyen nèg yo di misye tèt frèt menm si son bal monte n ap vide nan lestomak vakabon an n ap mete l atè pou ou kanmenm 2 P. Aprè gwo bout derespektan sa k te fèt kote mesye Fantom 508 yo te ouvri bal sou senatè Wid la ebyen Prepre li menm li fache l di FH nou pral vanje nou pral mache sou nèg yo ebyen se konsa misye pran lari ebyen misye rive li poulòp sou 2 P-Dola ebyen 2 P-Dola pantan ebyen misye di se nòmal pou w pantan paske ou konn sa w fè ebyen misye li menm li di mwen pa annafè avè w mwen pa fè anyen men Prepre li menm li rive an chango pou l fini ansanm avèk misye èske Prepre pral fini avèk misye ou èske zanj limyè ap debake oubyen èske dragon nwa ap debake sa se rete pou n ret branche pou pwochèn epizòd la gwo zen sa ap debake pou nou ebyen jan nap gade a se Astrid pandan lap sòti ansanm avèk Donaldo ebyen mesye fantom 508 yo brake sou manzè e fwa sa mesye yo di Yo sèmante yo pap kite manzè ale ebyen ya fann tèt manzè ebyen ou menm ki pa ta renmen pèdi rès epizòd la ebyen se ret branche pou pa rate anyen paske nan pwochèn epizòd la pral gen bagay pral gen bagay. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w t abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi Pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen n ap wè nan yon pwochen videyo.